Nou pa konn jwenn menm 3 bon kou nan yon mwa. Pandan nou fè 9 mwa lekòl e nou pral konpoze, e nou pral konpoze pou Leta. Men sa m ap mande Leta ayisyen, se pou yo ankouraje. 4 jou egzamen nevyèm ane fondamantal. Pale nou enpe kòman eksperyans lan te ye. Bon, eksperyans lan te enpe fasil men li te enpe difisil tou an menm tan paske gen matyè yo ban nou ki omwen yon ti jan fasil pou nou men gen ki enpe difisil paske nou pa gen e pa pou tout matyè nou gen pwofesè nou menm elèv nasyonal tankou matyè etap, se pa konsa? Etap. Etap, nou pa gen pwofesè pou li. Tankou EEA, nou pa gen pwofesè pou li. Men nou konpoze l kanmenm. Tankou lekòl kote mwen lekòl la, mwen lekòl Hortensius Merlin. Pwofesè mwen jwenn pi souvan nan klas nevyèm nan se aljèb, jewometri. Se pwofesè sa yo mwen jwenn pi souvan. Epi tou mwen jwenn pwofesè syans eksperimantal la, men se pa tout bagay li fè ansanm avèk nou. Se yo m jwenn pi souvan. Lòt pwofesè yo, yo pase konsa. Nan yon mwa, nou prèske, nou pa konn jwenn menm 3 bon kou nan yon mwa. Pandan nou fè 9 mwa lekòl e nou pral konpoze, e nou pral konpoze pou Leta. Men sa m ap mande Leta ayisyen, se pou yo ankouraje pwofesè nou yo. Paske yo toujou di Leta pa peye yo. Vrèman vre, lè nou pran, pa egzanp, nou pran konbyen mwa nou pa peye yon pwofesè. E lè l ap vin lekòl, fò l vini pwòp, fò l vini alè, fò l manje. Èske w konprann si w pa peye l, li menm l ap vin ba nou sa l ap ba nou an a kè. Li p ap janm vin ba nou sa l ap ba nou a kè vre. Se pou yo ankouraje pwofesè nou yo vrèman. Nou pa vin twò kritike pwofesè yo a 100 pou 100 non. Men gen kote nou kritike yo. Men Leta nou plis kritike Leta paske Leta pa peye pwofesè yo vre, li pa voye chèk yo a lè pou l ta voye yo, pwofesè yo ta vin ba nou kou yo a kè. Se pou Leta ayisyen yo ankouraje pwofesè yo pou li peye yo, pou yo vin ba nou sa y ap ba nou yo a kè. Mwen espere ane pwochèn yo pa, bagay yo pa vini menm jan. Paske nou bezwen travay e nou bezwen pwofesè yo. Pou pwofesè yo vin travay avèk nou, fòk yo jwenn ankourajman. Pou nou travay, pou nou jwenn nou travay, sa nou jwenn egzamen, e pa sa nou itilize sa nou travay. Kòm nou gen may nou menm, nou eseye sa nou jwenn nou pran, nou espere ke nou tout ap reyisi. Ok. Alò, ou espere ke nou tout ap reyisi. E kòman sa te ye pa rapò avèk 4 matyè ki Leta ajoute nan pwogram nan? Èske nou te jwenn pwofesè pou yo pandan nan sal de klas? Pa rapò a mwen menm, mwen pa konn pou lekòl Leta yo. Mwen jwenn pwofesè 24 sou 24, mwen pa konn pou pwofesè Leta yo. Kòm Leta yo pa gen pwofesè fasil, men nou toujou jwenn pwofesè 24 sou 24. M ta swete etidye yo travay, pou yo pa pran echèk. Paske lè yo pran echèk la, li pa jis pou y al veye yon klas de fwa pou yo, m ta swete yo etidye yo travay. Pou plis sa pwofesè yo ba yo. Depi w kòmanse nevyèm, ou fyè te ye, a okenn moman ou ka redi. Ki lè dwa ou ka al nan lapolis avèk pwofesè yo kontan. Ok, e eksperyans lan pa rapò ansanm e mwa ke ou fè sou ban lekòl yo, kòman ou wè e ansanm sa ou te aprann sou ban lekòl yo, èske ou yo, ou viv nan peryòd egzamen an? Wi, gen ladan m jwenn se vre, men nouvo matyè yo m pa jwenn. Èske se pwofesè pa t jwenn pou nou 4 nouvo matyè yo ki koz sa? Gen ladan m pa jwenn pwofesè a, men nou mèt di m depi fè pwofesè a, men m pa sa m etidye a m pa jwenn li. Men m degaje m kanmenm. Ok, men èske ou espere yon reyisit? Kanmenm. Sa te ye 4 jou egzamen e eprèv egzamen nevyèm ane fondamantal. Di nou kòman eksperyans lan te ye. Bon, pou mwen, m pa konn pou tout moun, men pou mwen, m panse fè 4 jou egzamen. 4 jou kè kontan, bon, m pa konnen, sa va depan. Sa va depan de yo, paske m santi m byen konpoze, men m pa konnen pou Leta. Ok, si pa rapò a 4 matyè Leta ajoute sou pwogram nan, kòman sa te ye, èske nou te jwenn pwofesè pou yo? Wi, m jwenn pwofesè pou tout matyè m yo. Ok, si w gen yon mesaj w ap voye bay timoun ki gen pou y ap fè nevyèm yo, kisa l ap ye? Bon, timoun k ap apèn vini yo, m ap di yo travay plis, e pa al nan travay plis pase m, fè plis siksè pase m, paske pa m nan avèk pa yo a p ap menm, paske chak pa etap pa etap yo toujou mete yon matyè. Sa m ap di yo, pran fòs menm jan avè m, pran fòs menm jan avè m, jan ke m ankouraje nou tou. Bon, m pa wè sa m ta di. Mwen panse ke gen twòp bagay pou m ta di. Mèsi zanmi.